ka. Bon, dezyèm lendi mwa janvye sa, li pa gen okenn sans, li pa gen okenn valè pou nou jodi a. Paske pa t janm gen, Sena a pa t janm egziste vre. E paske kisa ki ka bay yon sans a egzistans yo, se fonksyonman yo, se zak yo ta ka poze, men yo pa t janm ka poze. Yo pa t janm ka poze okenn akt, e difèt ke yo te inegzistan. M ri lè m tande yon moun di kounye a Ariel lage kòm sèl mèt e senyè. Men Ariel te toujou sèl mèt e senyè malgre egzistans mesye sa yo, konprann, kòm palmantè. Dabò, m panse nou nan yon sitiyasyon kounye la kote nou dwe genyen plis enkyetid, paske Ariel te toujou montre ke li se yon moun ki ap kouve lenpinite, li sipòte tout moun ki nan antouraj li, tout moun ki kapab touye moun, arete moun, konprann, pou li, e li pa gen pwoblèm avè yo. Gade sa k ap pase la nan jiridiksyon Okay. E pa janm gen, gen plis d'1 an la, pa janm gen jistis Okay, tribinal pa janm pa fonksyone. Poukisa? Paske gen yon komisè di gouvènman delenkan k ap mache touye moun, misye pran moun, li anlve moun, li ba yo pipi pwazon, konprann, anndan machin li, men aprè li touye yon jounalis Thèse Gary, e pandan ke fanmi Thèse Gary, tout moun akize l la, klamè piblik denonse l kòm moun ki touye Thèse Gary, epi l ap arete jounalis ki ap denonse l. Pa egzanp, larestasyon de Guerlan Hyppolite. M panse tout sa yo se responsablite Doktè Ariel Henry, e se yon moun detanzantan ap pèdi estim popilasyon an, konprann, e nou kontinye ap denonse sa, nou ap mande aske Ronald Richemond soit arrêté pour avoir enlevé, séquestré, torturé et assassiné le journaliste Thèse Gary. E nou di se trè enkyetan pou sa k ap pase la, e nou panse ke popilasyon an pral oblije leve kanpe kont Ariel Henry, non sèlman ki pa gen volonte ki ap regle anyen, men li pwouve ke l ap tolere yon seri de bandi li mete pou touye moun pou li pase pa la anndan peyi a. M panse se grav e popilasyon an pa ka pale de dezyèm lendi di mwa janvye paske li pa t janm gen yon sans, paske palman pa t janm egziste. Palman an pa t janm egziste dans la mesure où yo pa t janm ka poze okenn akt e Ariel kounye a li sèl mèt, li sèl mèt e senyè anndan yon peyi. E jodi a la a, li klè ke nou pa gen demokrasi ankò ann Ayiti, konprann, sa nou gen la a, li pa ka kalifye de demokrasi, se yon diktati pur avèk yon nonm ki pran yon pouvwa san l pa t al nan eleksyon, san se pa yon eli ki te nome l. Alò, se te Jovenel ki te nome l, men pa bliye depi lè manda Jovenel ta sanse fini, konprann, e depi avan asasina Jovenel, manda l te fini. Pi ankò, pou Ariel Henry ke Jovenel te nome pou l kontinye ap dirije la a, avèk ti ekip li, André Michel, konprann, dè konze, konprann, dè Judas de la confrérie, konprann, epi y ap fè peyi a pase sa y ap pase la a, epi yo mete moun, se de komisè ti gouvènman agoch adwat k ap mache touye moun, touye jounalis, e m panse vous autres journalistes, il est de votre responsabilité de vous tenir debout comme un seul homme pou nou batay kont ce régime de criminels, de bandits ki montre ke yo la sèlman pou touye jounalis. Depi sou Néhémie Joseph, pase sou yon pakèt lòt jounalis Pòtoprens, konprann, vin sou Thèse Gary jodi a la, Ronald Richemond asasine nan eta sa Okay, m panse se grav e nou pa ka rete gade paske pita se sou nou yo pral rive.